Sa ka fèt tout moun, m espere nou anfòm. Jodi a nan videyo sa m vin pote pou nou klasman ayisyen meyè bitè ak meyè pasè ki te genyen pou sezon 2023 2024 la. Grenadye yo sezon sa ki te reyalize yon sezon medyòk an tèm de chif. Nou pral konprann sa m ap di an la nan fen videyo sa. Kidonk, pa ezite rete jiska lafen pou konn tout enfòmasyon. Abone a chanèl la si w poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon an pou w pa rate pwochen videyo nou yo. Al swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, sa trè enpòtan pou nou, pou ede platfòm lan avanse. N ap kòmanse ansanm avèk top 5 meyè pasè ki te genyen pou sezon 2023 2024 la. Nan senkyèm pozisyon, genyen Leverton Pierre, sezon sa li jwe 28 match, make 4 gòl e delivre 4 pas desizif. Apre sa genyen Angelo Exilus, ansyen jwè Real du Cap nan chanpyona nasyonal la, aktyèlman la ki nan Eagles FC nan D1 peyi Trinidad. Sezon sa li jwe 19 match, make 5 gòl e delivre 4 pas desizif. Carnegie Antoine li menm li twazyèm nan klasman sa, li menm ki reyalize yon sezon yon ti jan patikilye, li kòmanse sezon ansanm avèk Torrense, yon ekip byen klase nan chanpyona D2 Pòtigal la, epi nan mitan sezon, li ta pral rejwenn Feirense, yon ekip k ap goumen pou mentyen. An total sezon sa, li jwe 32 match, make 6 gòl e delivre 6 pas desizif. Dany Jean li menm li dezyèm nan klasman sa, li menm k ap evolye nan D3 peyi Lafrans lan, li jwe 31 match, make 3 gòl e delivre 6 pas desizif. Epi nan tèt klasman pasè lan, sèl jwè ayisyen ki reyalize yon bèl sezon an tèm de statistik, Frandy Pierrot, li fini sezon an a 8 pas desizif. Ann al nan klasman bitè lan kounya pou n konn top 5 grenadye ki make plis gòl sezon sa. N ap kòmanse ansanm avèk senkyèm plas la ki gen ladann Stevenson Jeudi ak 8 gòl. Stevenson te kòmanse sezon an ansanm avèk ekip La Liga HPC a avèk yo l make 5 gòl nan D3 peyi Emirats Arabes Unis avan ke l rejwenn ane 2024 la Tokoms FK nan D1 peyi Letoni. Avèk yo l gentan make 3 gòl, donk an total li gen 8 gòl sezon sa. Gen yon lòt jwè ki make 8 gòl tou sezon sa ki se Bryan Labissière k ap evolye nan D3 peyi Lafrans lan, men sa k fè se Stevenson ki nan senkyèm plas klasman an, se paske li jwe mwens match pase l. An katriyèm pozisyon, genyen Lucius Donditson, li menm ki jwe 28 match sezon sa, make 8 gòl e delivre yon pas desizif. Duckens Nazon ki kòmanse sezon ansanm avèk CSKA Sofia, apre sa nan mitan sezon l ta pral rejwenn Kayserispor nan D1 peyi Latirki, li jwe 35 match, make 9 gòl, delivre 4 pas desizif, tout konpetisyon konfondi, li fini nan twazyèm plas klasman meyè bitè ayisyen ki te genyen pou sezon 2023 2024 la. Dezyèm plas se Mondy Prunier ki jwe 33 match sezon sa, tout konpetisyon konfondi, make 9 gòl e delivre 3 pas desizif. Frandy Pierrot li menm li jwe 50 match sezon sa, make 26 gòl e jan nou konnen an tou l fini meyè pasè ayisyen ki te genyen pou sezon sa ak 8 pas. Li desizif 34 fwa sezon sa. Aprè li jwè ki te pi desizif yo se Duckens Nazon 13 fwa, Mondy Prunier 12 fwa, Carnegie Antoine 12 fwa, Stevenson Jeudi 11 fwa ak 8 gòl, 3 pas, Bryan Labissière 10 fwa, Dany Jean, Angelo Exilus, Janick Waner ak Lucius Donditson 9 fwa, epi Leverton Pierre 8 fwa. Pa ezite fè m konnen nan kòmantè yo si n te renmen videyo sa, avi nou, e si nou vle m fè yon videyo espesyal pou nou sou yon jwè nou vle konn statistik li. Abone a chanèl la si w poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou w pa rate pwochen videyo nou yo, al swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, sa vrèman enpòtan pou nou pou ede platfòm lan avanse. Mèsi dèske nou te rete jiska lafen, epi m ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo.